Hey! Sa w wè k nan bajo la la, tou kenbe l balon gwòs ou fini wi. Kaka voye sou mwen tande! Fwa sa a, mesye, san djòlè pa ladann. Kaka voye sou nou wi. An jwèt konsa, an pakèt nan nou, e enkli mwen menm, pandan n ap pale a la, gen nou gentan trantèn, gentan gen 30 depase. Lè w ap reflechi byen, nou nan kaka wi. Nou tèlman nan kaka, nan 30 an nou an sa ka rive menm yon bon mennaj ou pa ko genyen. E n ap tèlman ap fè prekosyon, nou poko janm konnen, e sa k pa twò vagabon yo, nou tèlman ap fè prekosyon, nou poko gen yon timoun tou. E nou gen 30 an. Kaka voye, a, depi wè m di w kaka voye, kaka voye. Nan laj ou kounya la, ou poko gon timoun. Now imajine kilè w pral gon vi nòmal, kilè w pral gen timoun ki pral rele w granpapa. Ou pap janm konn bagay konsa non. Kaka voye. Tonnè boule m, ide sa ap pase nan tèt mwen depi talè a la, kè m fè m mal pou ou tou wi. Pa griyen dan w kè m fè m mal pou ou. Imajine w, nan moman w pral, ou poko janm konnen. Paske nan moman w poko janm, menm yon ti mennaj serye ou poko genyen. Nan lè w pral deside gen yon ti mennaj la, ou pral tankou nan konbyen tan? Si w ta vle fè l nòmal, ou pral ba l yon dezan pou w swiv li, ou pral 32 zan. Bon, a 32 zan w lan, ou pa ka kouri ba l gwòs. Ou pral di non 1 an ankò, 33 zan, ou pral ba l yon gwòs. Bon, bip, ou tonbe ba l yon gwòs la. Sou 34 w lan lan, se lè sa w resi gen yon timoun. Kaka voye sou ou, kaka anvayi w. Paske si w ap imajine, pa egzanp, nan lè timoun sa pral gen, ann di, 10 an. Ou pral gentan 40 epik wi. Ou panse w ap gentan granpapa? Tonnè boule m, kaka voye sou ou pi rèd. Ey! Sa w wè k nan bajo la la, tou kenbe l bal ou gwòs ou fini wi, tou gwòs li! Kaka voye. Pa di m pa t di nou sa, mwen m kite l sa la. Kaka voye sou mwen tande!